konsa lanmou ye vre. Damou de zanmi, de bon zanmi, men manzè, m pa konn kiyès. E m renmen toulède. Sa m prese fè? Sa m prese fè? Kiyès ki ka ede m? Ban m eseye rele Bedjine, petèt l a ban m konsèy. Alo? Alo? Bedjou, kòman w ye? A m la, m pa byen. Wi, rive kote m lakay la m pale w, silteplè. Wi, kounye a, m ap tann ou. Byen oke, madanm. M ap eseye eksplike l sa kanmenm. Petèt l a ban mwen konsèy. M pa konn sa l pral di m, m pa konn si l pa pral di m bouzen. Sista chérie, antre m pa menm frape menm. Madanm. Bonswa, kòman w ye la? M la. Se mwen wi. Chita non, mèt chita. Se mwen chérie. Ki bagay m ap eksplike w wi sè? Wi men li pa la sista, ou pa sanble li. Ah si, ou konn ap fè efò. Mèsi cheri, ou konn. Pa la sista. Sa w konn ki pase? Pa banm zen pou m mouri non. Bon mwen ti zen pou kè m kontan. M pa ka di l zen, m pa ka di l pa zen. Wi, pa la sista. M pa ka di kè w ap kontan ak kè w p ap kontan. Li pa la sista. Ok. M pa konn si w pral jije m mal, sa ka rive w ka jije m mal osi. Men, gen de ti mesye ki se zanmi. De bon zanmi. Men pitit. De zanmi tou oubyen? Non. Yo ki zanmi. Men pitit, tonbe damou toulède. Ah! Tenten, tenten. Sa wè? M renmen yo, m damou yo. Wi, kontinye zen an. Sa w gen la? Anyen, kontinye zen an. Ok. M pa ba w zen. M ap jis eksplike w yon bagay. Wi, ok, kontinye eksplike. M pa konn si w ka ban m yon konsèy. Wi, wi. Ok. M renmen yo. Men w konn sa k bèl la? M al nan relasyon ansanm avè yo. Prèske nan menm. Se pa w ap kriye, w ap ri. Kriye pou m kriye? M pale non, m pa pale, w ap pale, pale. M ansent. Yeah man. Sa k genyen menm man? Ah monchè mwen menm m pa janm wè w lage m. Ah pa lage w non man, e kòd la t pran m wi freo. M pa janm wè w man, sa k pase dènye fwa m wè w nou a ti fanm nan m pa wè w ankò. Ah mwen pa ta pale de ti fanm sa frè m. Fanm sa m gen bay vag m lage pye m mwen menm. Ou gentan bay vag? Oh madanm m genyen kounya yon la. Oh m damou mwen menm. Tòk damou. Bon damou an, premye fwa tòk damou wi. M ta renmen wè sa, m ta renmen wè fanm sa papa. Ah telefòn mwen, telefòn mwen ki nan dat moto fanm nan. Tande, sa e ti bagay, ti bagay kreyòl frè. Bon ti bagay. Bon bagay. Ah, m di w monchè. M ap tann, m ap tann pou m konnen. Ah, anben, lè pou m konnen w ap konnen. M gen frè m deja. Ou konnen, ou konnen, fò m pran, m konn sa. Alèz wi. Wi menn. E, sa w ap fè, sa w ap fè pou mwen? Ah, W ap mange tout bagay? Tout bagay nèt. Kisa? M ansent pou kiyès? Ou seryez? Ou wè m ap ri? Ou mande m si m seryez toujou la? Pou kiyès ou ansent la menm? M pa konnen! M pa konn kòman m ap, m pa konn pou kiyès m ansent, pa pou kiyès m ansent, so m ansent e m renmen yo. Ou ansent? S on mal? Ou ansent? S on mal si m ansent? S on mal si m ansent? Ou ansent? Dakò. Kounya la, sa w pral fè? Kòman w ap fè? Ou panse si m te konn sa m t ap fè, m t ap rele w pou m te mande w yon konsèy? Ebyen w rele m, kisa m m Jis mande w konsèy bebe, antanke zanmi. Mwen konsèy m ba w sa? Mwen ansent. Sa vle di ou oblije pa bon nan eta sa? Ou di, se pa bon ou di pa bon. Penbèch ou pa bon. Oh! Penbèch ou rele sa? Wi, penbèch li ye. Kòman fè ou gen de zanmi ou al nan relasyon a tou lè de? Mwen pa di w zanmi m. Mwen pa di w zanmi m. A di menm a tou lè de? Ya, mwen renmen yo. Ou pa bon men. Oh, mwen renmen yo. Rat dòmi sou bòbòt ou, ou pa bon. Ou pa oblije di m sa. Penbèch. Pou sa w te rele m nan? Wi, e pou sa m te rele w. Non monchè, ou s on bouzen. Pèmèt m di w sa, ou s on bouzen. Yo, ok, mèsi. M te panse w te ka ban mwen konsèy. Non, oh, konsèy nan kisa? Kisa m pral di pou w la? Ou pa bon. Kòman w fè renmen yo zanmi, ou konnen yo zanmi, w al renmen a tou lè de, ou bòs pou tou lè de. Men si m renmen yo. Bon, ok, poukisa w rele m la? Kot sa gade m? Pa gen youn ki konn si m renmen avèk yo. Kot sa gade m? Ebyen, ok, mèsi. M te panse w te zanmi m, ou te ka ban mwen konsèy. Evidaman, piga, ou pran nan men w. Oh, pran nan men m. Whatever, wè, whatever nèg ki pran nan men m nan, frè. Wè, mwen prè pou m plen tèt nèg sa, frè. Plen tèt nèg sa, frè. Ah, m di w, monchè. Monchè, mwen menm, gon ti grenn la, frè. La, se yon bon ti fanm. Ah, ou wè sa m di a? Mwen menm, e pa damou m damou sèlman. Wè menm, gade, ou pa, ou ap li stati m, wè m pa afiche. Oh, sa k pase menm? Mwen menm, ti fanm sa, m pap afiche, paske ti manmzèl sa depi w afiche ou pran lanmou. Ah, mwen, whatever, wè, mwen menm, m toujou di yon nèg sa, mwen, m ap afiche kòrèkteman, mwen menm. Whatever nèg ki pran lanmou, m ap plen tèt nèg sa, frè. M sezi m wè w damou, mwen, m ap plen tèt nèg sa, frè. Oh, bon, m di w. Baz, mwen menm ti pa m nan, m pap lage l, papa. E m gen pou m moutre w li. M ap moutre w li. Ebyen, wi. Ok, m lage l, baz. M alèz, frè. Ok. Alèz. Yeah. Pou sa w te rele m? M ale tande. Kòman sa w ale an? M ale. E afè rad pou w wete. M ale. W ale vre Bedjou? M ale. Oh, sa w te vle mwen di pou ou a? Ok. Jezi. Hey. M panse Bedjou pa t ka di m yon bagay. Kounye a m se rad li di. Alo? Alo? Ena, kòman ou ye? Ah, mwen la. Ou ka rive lakay la m pale w? Wi, kounya. M ap tann ou. Dakò, bye. Konnen mwen menm m son moun k alèji a moun lèd. M son twò makak la, kòm se chans m pa gen depi m mete pye m nan lari yon moun lèd pou ki pale ansanm avè m. Oh, hey! M pete kouri, mwen menm m konnen mwen menm m pa ka wè moun lèd. Sa yo ban m tèt fè mal. Ah! Oh! Moun sa yo twò lèd. Mwen menm m mande l sou ki planèt li soti l pa ka di m. Kwè m achte pil les mwen, m achte pil les mwen pou m vin la. Kounya pou yon moun lèd pou ki rele m. Hey, hey. Ou pa gen chans pitit. Pitit, pa kapab. Pa kapab. Ok pitit, ban m di w. E kwè avan m jwenn yon dam. Dam nan ap pale. Bagay sa yo tripotay. Mwen menm rete m tou ap pran zen. Lè m rive lakay manman m touye m anba baton nan pran zen. Moun pa konn pran zen konsa. Men mwen wi pitit, w ap di m fè prese prese. Bonswa sista. Sa pase? Mwen la bebe. Sa pase? Yon bagay ki pase monchè. Sa pase? M wè w ti jan pal, pale avè m. E pa pal m pa pal ankò. Pale avè m, di m sa k pase. M santi w biza. Sa w konnen sè m? Gen de zanmi. De bon zanmi. M renmen toulède. E m renmen ansanm avèk yo. Men youn pa konnen. Ah bon? Se di m ap di w. M renmen ansanm avèk tou de e m renmen tou de. Kòmsi M pa ka di konsa m renmen sa pou sa, ni m renmen sa pou sa, men tout. Byen fèt. Men ann kontinye, sa k pase apre sa? M al nan relasyon ansanm avèk yo, jiska.